M vin ba nou detay de foto maryaj Blandedine Ferdinand ansanm avèk D-Perfect k ap sikile sou tout rezo sosyo yo. Waw foto sa yo fè anpil pale de li. Ebyen jis avan mwen ban nou detay de foto sa yo e map pran kelke segond poum kapab remèsye tout fanatik mwen yo paske san nou menm travay la pa tap fèt. E ou menm ki potko abòne pa bliye abòne aktive ti klòch notifikasyon an pou w ka resevwa tout dènye enfo yo. Epi pa bliye kite yon kòmantè di kisa n panse. Ok brèf, m ap rantre andan detay la. E foto maryaj Blandedine Ferdinand ansanm avèk D-Perfect k ap sikile sou rezo sosyo a. E gen anpil moun nan ki aprann ke se maryaj e D-Perfect ansanm avèk Blandedine Ferdinand. Non, se pa marye yo marye. Se pa marye yo marye. E jis m felisite moun yo anpil pou volim odas yo pou bòz sa ke yo arive kreye a. E kidonk a chak moman yo kreye yon bòz e yo wè bòz la yon ti jan, yon ti jan komik, moun yo yon ti jan konprann li. Men jounen jodi a yo vini avèk yon lòt bòz ki vrèman enpòtan, vrèman enteresan. E pa gen moun ki pap pran l. Èske yon moun ka marye san ke li pa divòse? Non. Li poko divòse ansanm avèk Iv. Ou konprann sa m di w la? Kòman l ka fè arive marye? Kidonk, Shabba te gentan avèti l, Shabba te gentan fè n konnen Blandedine Ferdinand nou konn jwenn nan sou beat mizik yo, se pa menm Blandedine Ferdinand sa nou pral jwenn, e yo gen yon bon coach, e li te gentan di sa vre. Ou konprann? Li te gentan di e yo gon mizik ya pral soti, waw son mizik an tèt chaje yo gen yon bon coach. Kidonk, jounen jodi a, se meyè fason yo kapab anonse mizik la, paske jan ke yo fè bòz la la, waw, son bòz an tèt chaje. Ou pa ka pa pran nan bòz sa menm. E se yon mizik yo pral soti, yo just fè bòz la konsa pou nou kapab kwè se marye yo marye. Non se pa marye yo marye. E lòt egzanp ankò nou kapab pran, e si se ta va yon maryaj, se nòmal pou ta wè foto parenn marenn, yo pa ka di m pou yo pa t fè foto ansanm avèk marenn parenn pou yo pa t pibliye l. Fòk nou ka pran sa kòm yon egzanp. E fòk nou met entelijans nou deyò pou n kapab wè sa. Jan ke m di nou an, e s on bòz yo kreye, s on mizik yo pral soti. Ann ret tann mizik la, mizik sa waw. E jan ke Shabba te gentan ap pale la, m gentan wè mizik sa pral fè anpil, anpil pale anpil. E yo gentan voye flè pa rapò de volim bòz sa. Ebyen, e jis an kite yon kòmantè di kisa n panse de volim bòz sa e ki fè ke tout moun konnen ke se maryaj e Blandedine Ferdinand ansanm avèk D-Perfect. Non se pa maryaj, son bòz ke li ye, son mizik yo pral soti. Ebyen kite yon kòmantè di kisa n panse de reyaksyon de moun sa yo ki pa sispann fè bòz. Yo vire bòz la sou tout fòm, sou tout fason, tout jan. M felisite yo anpil. E jis an se la map mete fen nan videyo a. Pa bliye kite yon kòmantè, di kisa w panse, bay avi pa w de mesye dam sa yo ki pa sispann fè yo pale de yo. E yap voye anpil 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 flè sou rezo sosyo a. E nap raple nan de anivèsè D-Perfect la kijan ke yo tap selebre sa. E jis nap wè talè konsa nan yon lòt videyo. Epi pa bliye kite avi pa nou de foto yo.